Bonjour mes chéris, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Se toujou avèk yon plezi pou Wedline resevwa w lakay li. Mwen swete w deja byenvini. Videyo jodi a ase enteresan. Pran ti chèz ba w, n ap pran poz, n ap tounen. Jodi a, mwen vle bay tout gason nan mond lan respè, chapo ba pou nou mesye. Jodi a, mwen vle fè tout gason nan mond lan konnen san yo, vi a pap san valè. Jodi a, mwen vle fè tout gason nan mond lan konnen san yo, lavi nou menm fanm ak pitit pa tap gen sans. Chapo ba pou nou mesye. Mesye pou yo vanyan, yo konbatan, yo militan, menm se pou y al mouri, yo toujou devan. Se kounya m wè poukisa Jewova te kreye nou avan. Chapo ba pou nou mesye. Mesye yo pa pè gwo chay, yo pa pè batay. Pou yo bay yon kay lavi, yo chèche travay ak kouraj. O, chapo ba pou nou mesye. Mesye yo pa pè redi, yo pa pè lapli, yo pa pè fredi, yo pa pè mouri. O, pou nou wi medam, mesye, chapo ba pou nou. Mesye yo pa pè, yo mouri nan lagè, yo mouri nan lanmè, yo mouri ak regrè. Pou nou, madanm ak pitit, chapo ba pou nou mesye. Ou poko janm konn poukisa chak moun ou fè byen ansanm avè yo se moun sa yo ki toujou rann ou engratitid. Ou poko janm konnen poukisa rann sèvis toujou bay chagren. Ou menm santi w regrèt dèske depi w fèt w ap fè byen, tèlman rann sèvis ba w chagren, ou menm di w pap fè byen ankò ansanm avèk lòm. Men rezon an cheri, paske nou menm lòm, nou ensasyab. Nou pa janm satisfè. Lè ou pran yon moun ou rann li youn, de, twa sèvis, li tou lage tout responsablite l sou do w, imedyatman ou ta revòlte, li fache ansanm avè w, ou soti, ou tounen gwo bèt nwa pou moun sa, gwo mal. Nou toujou renmen bliye premye grenn lapli ki te leve mayi nou. Se konsa nou ye nou menm lòm. N ap pran yon ti egzanp trè klè. Ou ap viv nan yon lòt peyi. Ou gen kèk manb nan fanmi w ki ap viv nan menm peyi ansanm avè w. Men ou gen anpil rès fanmi, zanmi ki Ayiti. Youn gen dwa chwazi rantre nan peyi kote nou ye a. Li mande youn sèvis. Li gentan kontwole lakay li, li pa gen, li mande l sèvis pou l desann lakay li. Moun nan gentan kontwole lakay li, pa gen espas, li pa gen posibilite pou l resevwa moun lakay li. Li di moun nan non. Ou menm ki se kòm manman bon kè oubyen papa bon kè, ou di a si moun nan, jan Ayiti ye la, moun nan ap kite Ayiti, m pa ka ede l ekonomikman, men si se de twa mwa pou l fè lakay mwen, m ap aksepte l nenpòt jan sa ye, menm se sou kanape nan salon an m ap mete l dòmi, ou aksepte moun nan fè yon sakrifis. Ok? Moun nan 3, 4, 5 mwa moun nan poko jwenn travay, ou sipòte l nan tout bagay. Tout bagay. Imedyatman moun nan vin jwenn travay, ou konn kisa l fè? Chak kòb li touche, li voye l Ayiti. Li pa janm ede w nan anyen nan kay la. Lè moun Ayiti mande pou ou, li fè konnen se afè madanm ou ak pitit ou w ap regle, se sa k fè ou menm ou pa janm voye. E moun Ayiti menm vin jije di, ou menm ki gen 50 an nan tè a, ou pa janm ka fè anyen pou yo, moun nan li menm ki fèk vini l ap voye Ayiti, se di w di, se chich ou chich, se bliye w bliye moun Ayiti. La moun nan gentan mete w nan pwoblèm ansanm avè rès fanmi ki Ayiti yo. Ok? Imedyatman, ou ta vin revòlte, ou ta di moun sa pou l soti lakay ou, ou konn kisa l ap di w? L ap pale w mal ansanm avè sa k pa t vle resevwa l yo. Yo menm y ap mete ansanm, y ap di, an, ka entèl ou t ale, an, ou rive kote w prale, an, se sa entèl fè w, an, entèl mete w deyò, ou vin soti pou pi moun ki pi mal nan fanmi an. Moun Ayiti nan pwoblèm ansanm avè w, rès fanmi ki isit yo gen pwoblèm ansanm avè w, moun ou te resevwa, ou te fè sakrifis, ou te mete l lakay ou a, li gen pwoblèm ansanm avè w. Si w ta vin mouri, pwoblèm sa a rete pou pitit ou. Lè yon pitit ou ta vin nan difikilte, se lakay moun sa yo yo ta ale, jouman pou yo. Y ap di w pa sonje kisa manman w oubyen papa w te fè entèl, e manman w se pou manje l t ap travay, se sa k fè l pa t janm ka fè yon chanm kay. Men moun nan bliye si se sèvis ke w t ap rann li ki te enpeche ou menm ou fè. Sa vle di, lavi a se konsa l ye, lè w fè byen, se mal ou resevwa. Men, pa janm sispann fè byen, paske lè w fè byen, se pa menm moun nan k ap remèt ou l. Moun sa fè w mal, Bondye pral fè yon lòt moun fè w byen. Bondye pral fè pitit ou rekòlte byen yon lòt kote. pa sispann fè byen. Yon sèl bagay, pa mete nan tèt ou lè ou fè byen pou yon moun, w a pral jwenn rekonpans lan nan men moun nan. Lage tout bagay nan men Bondye. Se te ti konsèy sa yo m te pote pou ou. Pa dekouraje ak lavi a. Si w poko abòne, abòne, kite yon like, kite yon kòmantè. Epi, al chache nou sou TikTok ki se Wedline 1. Bye! N ap wè nan yon lòt videyo. M espere nou te renmen videyo a. Je vous aime!